bagay, sak chabon, se li k lekipay la. Vye sa ou bay pou Djaby a k te nan Rockfam moun fini, ki te pati a Rockfam, ki sove, ki pat tounen an, vye lekipay sa, m wè li bezwen reveye, m wè se non m lap site. Ou gen nenpòt 17 an nan yon peyi, m pa konn depi nan ki ane w te pati a. Ou pa gen yon fèy kay. Manman w oubyen kiyès sa yo Ayiti, ou pa janm al wè. Kounya la, mwen menm k ap fè efò, mwen menm k ap travay nan peyi m, mwen menm k ap kreye biznis nan peyi m pou jèn al travay. Vye lekipay sa, vye sinistre sa, vye moun yo jwenn, vye moun fini sa, m pa t konn se machin li t ap siye kafou ayewopò. Rockfam pa t jwenn moun pou l te konplete lis li, l te pran l. Vye azireyay kou dyabi sòti pou pale de mwen. Bon nan ki kaka m twouve m la mezanmi? Hein? Vye soupoudre, vye dyabi wi. Ki gon chenèt sou kote, men kote chenèt la ye wi. Pye dan lwa di e pye recho bouzen sodo k al nan priyè sen, m bliye kòman sen sodo a rele a. Pou vye moun fini sa wi. Sa tankou ou wè lontan e tòchon ki te genyen kounya pa gen tòchon. Ou wè moun kounya se a sachè yo toufe diri. Sa tankou yon vye sachè nwa yo toufe diri, lè manje a kwit yo lage l atè a. Kounya pou vye sa wi jwenn lide, jwenn kran, jwenn gen odas pou l ap pale de mwen. Yon vye yon vye konkonbrèt tankou Gaby wi, Djaby jan l rele a. Ou nan yon gran peyi. Ou gon chenèt sou kote, fè yo rale fil mete l nan mitan. Oubyen mare fisèl ladan li, chache vye fil fè, vye fil alegati, rale chenèt la mete l nan mitan. Kounya pou wè pou se mwen, ou toujou sire tankou peny ti dan, kounya m wè w ap vin ouvè bèk ou pou vin pale de mwen. Kote w konnen m Djaby? Lè w te konn vann ji papay kafou ayewopò, ou te konn wè m vin achte nan men w? Ou te gen yon bouda tchòk ou te konn ap blende ji papay anba kafou ayewopò, blende ji papay bay Big Jim, fè pekto men gwòsè Big Jim, men layè pekto l epi tèt li chòv. Lè w te konn ap blende ji papay, ji pòmdetè bay Big Jim, m te konn avè w? Ala lekipay sou moun mesye. Misye sou moun anpil wi. E vre ex pwòpè. Lè w ap pati a w prete yon tenis nan men frè Topirex sa. Si w te yon moun ki gen bon kè, kòm ex pwòpè Kanada kounya. Premye fwa lè Rockfam pral jwe nan festival la, ou prete yon tenis nan men ex pwòpè. Si w te yon moun ki te gen lizay, si w te gen yon moun ki te rekonesan, menm lè w konnen ex pwòpè pa nan nesesite, ou te ka di, a frè m, m achte yon bèl tenis pou ou wi. Kòm ou menm epi atè festival w ap mache met nan zago. Kounya pou vye lekipay sa bezwen vin lave dan sou mwen. Bon, gon bagay ke m te vle fè yo dekouvri, e nou konnen tout bagay, moun yo ap ri, nou konnen tout bagay bon pou pale. Aprè bagay yo fin pase, m wè gon videyo k ap sikile. M pral fè nou dekouvri on bagay, kote nèg yo, y ap di yo se mafya, yo konn kouri yo pa konn kache. Gade byen, m pral montre nou on bagay. Sa son videyo. Tande byen wi. Gade mayo sa avèk kagoul ki nan figi misye a. M pral fè nou wè on bagay byen senp. La pral rejwe ankò. Gade byen wi. Gade mayo a, gade bonè a ki nan figi misye a. Nou wè bonè a, nou wè mayo a. M pral montre nou yon diferans a lè moun ap envestige, lè yon moun pa yon moun sòt, lè yon moun al lekòl, e daprè rechèch tou, m pral montre nou yon bagay. M ap rejwe videyo a, epi m ap pral montre nou yon bagay toutswit aprè. Ann gade. M gen anpil lòt dosye la wi. Marco, m tande yap pale m de yon patnè ki rele Damarco. Mwen Damarco sa pou mwen se yon koko li ye paske yon nèg kap pase dèyè do moun kap bay, kap bay. M pral montre w poukisa yon nèg di l gen. M tande yap pale m de yon patnè. Gade byen. Nou wè mayo The North Face ki te sou misye a. Men mèt mayo a. Nou wè menm mayo a? M pa kwè yon nèg te ka gangster pou yon grenn mayo yon moun ba w mete. Nou pral nan kagoul la talè, m pral montre nou diferans la. Yo, misye mete menm mayo ki te sou patnè a sou li. Men misye, men mayo a sou misye, men mayo ki sou misye a, se nèg sa ki fè menas ki a zam. Misye gen zam sou li, m pa konnen l gen manchèt, se menm nèg sa k ap fè m menas. E si m fè yon pouswiv legal nan Sendomeng, si, gen moun k ap tradui pou m moun sa. E videyo a gentan save, li pibliye tout kote. Tande byen. M ka fè misye pa janm al Sendomeng. Sa se youn. Men mayo a, nèg la ap fè gangstè. Damayko oubyen Tadson jan moun nan rele l la, misye al fè gangstè pou yon grenn mayo. M pral montre nou mèt bone a. Kot misye? Nou wè bone k nan, nou wè bone misye mete a? Gade nan bone sa n ap wè sou nen misye gon fil ki pandye ladan l. Video a ap rejwe ankò. Nan bone a, w ap wè sou do nen misye la, w ap wè gon fil. It's not until you fall. Non, e pa ale, pa ale non men. E non, nan yon live Damako m ye la, piti, bagay tèt chaje nèt. Fè m pral fè la wi.